Demwazèl. M pale w silvouplè. A vle di, m vle bay manzè yon 6000 peso, yon 5000 peso, bagay sa, ou konprann? Men fò w kraze l. Men fò m kraze, wè sa m di w la? Enben, pa gen pwoblèm. M pa di w pa ale non, men sèlman, sèl sa m ap di w, gen de labou ou antre. Gen de labou fouye pye w ladan l. Ou tou ret anlè. Men gen de labou fouye pye w ladan l tou. Ou file desann nèt anba, ou pa ka soti ankò non. Pa enkyete w. Gen de sitiyasyon m ye, m pa ta janm konsa. Men ou konn nan lavi, fò te gen lanmò. Men m ap reziye m. E Bondye k te bay, Bondye pran. M pa ka fè plede. M ap reziye m ak sa m gen. Ebyen pitit, pran kouraj, pa dekouraje. Konnen se pase m te pase wè w ta bezwen itilize kòm moun, te pase limit lan, epi m te vin wè w. Ou konnen zanmi pa m, mwen m pa ka lage w. Fò m toujou vizite w. Men konnen m pap ka tèlman fò rete twòp anpil. M prale lakay la paske m gen bagay pou m fè lakay. N ap wè ankò. Ok cheri. Ale. Nou talè. Demwazèl? Demwazèl? M pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa mesye. M anfòm wi. Ou rekonèt mwen pa vre? Non, m pa rekonèt ou non. Mwen m te vle ede w gen yon ti kòb jis pou w te ka fonksyone. Paske yo di m manman w mouri sa fè dezan. So ou konprann e mwen m gen ti mwayen an men m ka ede w nan fason pa m bagay sa yo. So m te vle fè yon ti sòti avè w jodi an, so ou konprann. Pou m te ka ede w, so ou konprann. Bon mesye, bon moun malere m ye, epi w ap mande m sòti. Ou wè ou ka sòti avè m? Yon moun pye blanch tankou m, ou pa wè eta m ye? Ban m di w, Ti cheri ou pa bezwen enkyete w. M pral ba w kòb, w ap bèl, w ap ka fè tèt ou bèl. Pa egzanp, si m sòti avè w, l ap fè w byen. Mesye, m pa wè w ka di w anyen non. M pral reflechi sou sa. Kèt, misye sanble yon nèg m rekonèt. Gade la misye. Sanble misye. E te misye l t ap rele. La misye. Ah monchè, sa w fè konsa menn? Oh, sa k gen la? Yo, m gentan voye chen m la, m pa asire w menm non menn. Ou wè m wap pase kite m menn. Yon nèg mesye, bon patnè m rava. Yo papa, m wè frèch wap boule menn. M gentan pandan map pase la mèt la, m voye je m, fò ta di m wè se ou menm. Monchè ou konnen menn, jan nou te ye avan nou pat ka rete konsa pou tout tan menn. So kanmenm fò nou met ti rad la menn ase. Sa l ye papa. Nou gon bagay wi menn. Ou konnen nap viv nan peyi moun yo, peyi moun yo pa pou nou, nou pa ka mache nenpòt jan menn. Nòmalman menn. Men kote w pral la menm wap boule frèch. Monchè, koz yon ti fanm m prale devan la menn, bagay sa yo. Mana! Oh! Zanmi pa ou t ap vin lakay mwen? Kòman w ye? Mwen anfòm wi Mana, e ou menm? Mwen anfòm wi. Ay, ou t ap vin lakay mwen la? Wi. Men ok. Mwen dakò wi, pase isi. Pase w, kòmè. Wi, kòmè, li bon. Chita la. Chita. Chita la. Kòman w ye menm madanm? Ou anfòm? M anfòm wi. E sa fè kèk jou wi nou pa wè la, m pa t gen tan pou m te pase lakay ou a pou m ta wè w. Monchè ou konnen menn, depi w gen kòb menn, ou pa gen moun ou pap moute wè sa m di w la, sa vle di m gon lè di nan menm la bagay sa yo, m pral kote l la bagay sa yo menn, ou konprann. Men antouka freo, se konsèy pa m, sa m te ka di w la menn, se sa k te ka pi bon pou ou men se volonte pa w. Fè sa ki vle, sa fè sa w vle men sa k ap pi bon pou ou a, men pa gen lechwa non baz. Yo baz, sa w ap di a pa enteresan, wè sa m di w la. E monchè, te gon bagay pou m te di w menn. Sa vle di m konnen se ou menm ki nan zòn nan, ou fè anpil tan nan zòn nan, e gen kèk moun tou ou rekonèt nan zòn nan menn, bagay sa yo. Gon demwazèl ki rete anba a, nan bann moun malere yo anba a menn bagay sa yo. M wè de ki moun w ap pale la wi. E kounye a menn, men ou kwè manman manzè mouri swa, m pa chonje, manzè, e sa ka gen nenpòt 2 zan la depi manman manzè mouri. Sa demwazèl la genyen l mouri? Kounye a, non, manzè pa mouri non menn. Men, manzè pa gen anyen nan men l, manzè ap pase mizè menn. Ou konnen nèg gen ti mwayen nan men yo bagay sa yo menn. Ah Mana, Mwen m pa fè anyen lakay la, m pase lakay ou la. Pou mwen si w pa gon ti bagay pou fè m kado, pou m manje. Depi maten m pa pran anyen menm non, sèl espwa m genyen. E m te vle jere manzè, m ede l pase m te vle ede manzè jere l tou sa, ou konprann? Men pandan m di w m ap jere l la, paske mwen m konnen lajan m pa ap soti konsa menm. Sa vle di, m te vle evite manzè soti bagay sa yo pou m ba l yon kraze bagay sa yo. M t ap lage yon 5000 peso nan men l bagay sa yo pou l jere tèt li menn. Wè sa m di w la paske m wè l anba menn e yon pakèt ti sanzave k ap pran sa manzè bagay sa yo e manzè pa twò lèd menn m wè l trè anfòm. Yo, blòdè, yon blag ou ban mwen la oubyen se yon bagay tout bon ou bezwen fè m? Yo, pou m di w yon bagay, se vre, yon rich kay toujou ede yon pòv. Men kòman w te vle ede yon pòv? Ou ka wè moun nan nan nesesite, epi kounye a ou fè yon jès ansanm avè l. Men si w di ou vle al antre nan vijinite moun nan pou fè l kado yon 5000 goud, èske w pa wè ou santi w raz menm? Yon blòdè resan tankou w, kounye a se nan moun pòv sa ou vle di w al, ou pa santi ke, ok, imedyatman w al antre ladan l la, plis ou vin, ou pote yon pitit pou ou. Fòm ras moun sa yo, pakèt bann moun pèsekite yo ye menn. Ou ka fin antre la, lè fini kounye a w di konsa, m regrèt wi menn. M sonje papa m te di m konsa, m se yon malfini chèch ki pran yon ti poul chèch k al manje l sou bwa chèch. Depi lè sa a, depi lè papa m fin ban m mo sa a, afè yon moun ki raz, yon moun ki pòv, m pa demere nan ou menm. Pase mwen, pa rapò de mwayen, pa rapò de nouvo, m pa bezwen moun sa ankò. M pa bezwen moun sa. Pase ou ka fin antre ladan l mèt la epi w desann plat. Ou desann plat epi ou tounen dèyè nèt, nèt, nèt. Monchè, si se volonte w, se chwa pa w, ok. Men mwen menm, sa m te ka di w, li p ap bon pou ou. Pase yon blòdè resan tankou w, m pa kwè se nan ras moun sa w te ka rantre. Ou konprann? Lè w imajine w, manman an k mouri an, gad kòman manman l te ye, gad kòman manman l mouri, konbyen nèg ou wè manman l te pase? Konbyen nèg ou wè manman l te pase? Men manman l mouri, ou pa konn nan ki kondisyon l mouri. Kote w vle nan moun sa pral antre menm? Monchè, si w ka ede moun nan, m pa di w pa ede l, si w ka ede l, ou ka ede l, men al antre nan pèsonalite l, non. M p ap ba w konsèy sa. Pase mèt la, m panse se yon pichon w ap prale met sou yo, frè. Se konsèy sa m te ka ba w. Si w vle, ou mèt ale, men mwen menm, m pa ba w konsèy sa. Epoutan pitit, m pa gen anyen lakay la la pou m ba ou non. Sa fè m mal wi, sa fè m tris anpil, anpil, anpil. Tout bon zanmi pase lakay mwen, m pa gen anyen pou m ba yo. Sa fè m tris anpil. Ou wè nan lavi a, lè yon moun pa gen manman, se miyò pase. E pito manman te la. Si manman te la, ou pa t ap tonbe nan tout mizè sa yo. Pito manman te la. Sa fè tris anpil. Ok kouz Mana, m pa gen pwoblèm non. Menm si m pa jwenn, mèsi anpil. On fwa nou pale. Pandansetan, m gen yon bagay pou m di w wi. O, enben, zanmi pa m, ou gen yon pawòl pou di m. Di m non, di m li non, ki pawòl li ye la menm? Di m non. M ta anvi konn ki pawòl.